Lè Natou sot lekòl, li toujou gad afich eleksyon sou mi yo e li mande tèt li si opinyon timoun yo enpòtan nan koze sa a. Gras ak Enpak, Natou ak kanmarad li yo vin aprann plis sou koze eleksyon, tankou kijan eleksyon fonksyone, poukisa vwa tout moun, timoun yo tou, ka ede peyi a, e jan vwa timoun yo enpòtan nan pwosesis la, sitou Ayiti kote demokrasi ak enstitisyon yo frajil. Nan tout radyo, lidè timoun yo fè anpil deba e mesaj la rive jwenn pati politik yo. Natou konprann, eleksyon pa sèlman pou granmoun, men pou tout timoun Ayiti. Li di, Se vre nou pa gen 18 lane men vwa n konte. Timoun pale Ayiti chanje. Se te yon mesaj Enpak ak Wo Komisarya Nasyonzini pou Dwa Moun.